Bagay la vin plis konplike pou Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Prezidan dominiken an fache ansanm avèk direktè imigrasyon an pou Ayisyen ki te nan tire wòch nan lari yo, ki pa t vle machin travèse nan zòn kanp ki se Babalo konsa m bile non zòn nan, kote yo t ap tire wòch la. Enben, li te mande pou 10,000 Ayisyen depòte chak semèn, kounye a l mande pou 20,000. Ou menm k ap gade videyo sa, ou konnen w gen yon fanmi w k ap viv Repiblik Dominikèn, sildeplè, rann mwen sèvis, se pa mwen w rann li, se fanmi w nan w rann li. Pataje videyo sa ba li pou l fè anpil pridan nan moman an. Paske, yo kòmanse antre lekòl, yo kòmanse kraze pòt lan te pran Ayisyen. Si nèg Ayiti sa yo, Ayisyen ki te nan fèmen wout la, bay youn nan imigrasyon sa yo yon kout wòch oubyen lapolis yo pran yon kout wòch, yo pral fè masak sou ti grenn Ayisyen ki rete yo ka menm touye yo. Paske nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa ka al nan peyi yo dèske yo te nan baz, e sove yo sove, yo pa ka retounen lakay yo, enben nèg sa yo menm, yo kanpe dan di, yo vle pou yo batay avèk lapolis epi nèg imigrasyon yo. Si yo bay nèg imigrasyon yon kou, i mouri oubyen yo touye youn, ti grenn Ayisyen k rete Repiblik Dominikèn nan konnen y ap fè masak sou li. Ou menm k ap gade videyo sa, pataje videyo sa bay yon zanmi w, yon fanmi w, pou nou pa di m pa t vin di nou sa. Paske bagay la konplike nan moman pou Ayisyen.